Mezanmi, tande, wè, nou wè sa k pase? Bidon, bidon pa gaspiye. Wè l? Bidon pa gaspiye. Sa se yon chèz. Yon timoun fabrike l kòmanse. La. Li fè 1, 2, li fè etaj la. Kounye a la sa se kòmsi kote pou l mete ponyèt yo, wè l? Men do chèz la. Mezanmi, ou wè kòman yon timoun genyen pou l fè yon bagay. Ya, nou wè sa k pase? Timoun k ap fè travay sa. Yon timoun ki ka fè travay sa, mezanmi. Ya. Si m te wè moun nan, m t ap fè videyo sou li, wi. E m voye sou Facebook, wi. Wè l? Mezanmi, nou wè l? M ka fè w avè l? M ka pran w? M ka pran w? Non. Men wè, men timoun sa yo, ti jèn sa yo, wè. Ti jèn sa yo mande anpil ankadreman. Nou wè yo? Men yon timoun k ap fè travay sa. Se toutafè nou wè, wè travay yon timoun. Sa w mande tankou si tout fra yon moun ta bezwen yon bagay konsa, kisa w ta mande pou ta, ki ankadreman w ta bezwen genyen pou plis pou fè sa? Nou pa bezwen twòp bagay. Sèlman, nou pa gen ase de kòb pou n achte fè. Sa ou pa bezwen? Sa w ta bezwen? Nou pa gen ase de kòb pou n achte fè. Sa se ke w ta bezwen kòb pou achte fil fè epi pou fè chèz avèk bidon. Wi. Ebyen mèsi. Mèsi.